Mezanmi, bonswa, bonswa, bonjou, moute, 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 moute. Moute, paske m bezwen nou. M gon ti opinyon, opinyon sito, on ti pawòl, on ti mo, yon ti kòmantè, yon ti opinyon. M pral fè tou peti. Tou piti, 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 piti. Ki p ap rete anpil. Ki p ap dire anpil. Moute, moute, moute. Sou afè Grégory Toussaint et les artistes haïtiens. Fon ti moute. Fon ti moute. Fon ti moute, moute. Fon ti moute. Chak moun gen opinyon yo, chak moun ka di sa yo vle, men gen nan opinyon gen reyalite. Fon ti moute, fon ti moute, moute pou nou kapab pale epi pataje. Lè youn pataje yon lòt pataje yon lòt, pawòl la rive pi rapid, li rive pi vit. Mezanmi. Moute, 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 pale, pale, ann al pale, ann al pale, nou pral fè zen. Konn Ayisyen renmen zen, nou pral fè zen. Nou pral fè zen, nou pral pale. Nou pral rale mennen vini, nou pral di yon mo. Epi, pandan m ap pale a, m vle moun k ap anba live la, pou nou la, pou nou kapab fè de kòmantè, pou nou ka bay sijesyon, nou ka di sa nou vle, jan nou vle, nan kantite nou vle. Paske anpil Ayisyen pa renmen reyalite. Gen Ayisyen depi l tande reyalite, li fwase, li eksite, li nève, atis ayisyen fache, paske pastè Grégory Toussaint di yon bagay, mwen menm mwen se manbo. M son manbo asogwe. M son sèvitè lwa et je suis fière d'être. Men, depi se pou kòmantè, depi se pou nou opine, depi se pou nou pale, nou tout ka pale. Frè m cheri, kòman w ye? Nou tout ka pale, nou pral pale. M ap ba nou ti tan pou de twa grenn moun, paske m toujou di sa, m pa janm bezwen kantite, e pa pou views, se pa pou anyen. Kankou pafwa, fò vwa moun soti, pafwa gen bagay, gen reyalite, fò l deyò. M gen enpresyon pastè Grégory gèlè se Bondye oubyen yon Sentespri oubyen kèk lwa oubyen kèk dyab ki enspire nan li menm pou l di sa l di an e ke chak moun pran yo nan sans pa l, chak moun pran yo nan sans pa yo, yo poko, m pa kwè gen moun ki ko pran sans sa pastè a di a, e mwen menm nan ti sans ke mwen menm mwen pran l lan, nan sans mwen menm mwen konprann li an. M pa kont opinyon pèsòn moun non. Nan sans ke mwen konprann li an, m pral wè si se konsa anpil moun konprann li oubyen si se konprann yo poko vle konprann li, ki fè gen moun ki gentan ap voye pye, mande, joure, debòde. M pral pale de pawòl ki soti de pastè Grégory Toussaint avèk les musiciens haïtiens. Mizisyen ayisyen yo avèk pastè yo. Se de sa m pral pale jodi a. Ok, nou konnen mwen menm, m son boutèy ki pa gen bouchon. Bouch mwen pou m pale, bounda m pou lapolis. M pa pè reyalite, lè m byen avèk on moun, si w fè tenten, mwen di w, m pa voye komisyon ba ou. Lè m fè on sotiz tou, m voye on radòt tou, si w pa kouri dèyè m, se ou k pa vle. Paske lè reyalite kache, li vin yon pwoblèm. Maladi kache pa gen tretman. Sa pastè Grégory di an, gen anpil moun ki pran l mal, lè m kòmanse pale, epi n ap wè reyalite a. N ap wè reyalite a. Found in for 4 months. I've lost 27 pounds. Yes, nou pral wè reyalite a. M ap mande nou pou nou share live lan, please. Pou nou share videyo an. Pou lòt kapab tande. Paske yon grenn, de grenn, twa grenn moun ka fè yon mesaj pase rapid. Tankou jan m toujou di nou, nan kòmansman m ap di bonjou, e m ap di bonjou pou moun ki pral gade m, m pa konn a kèl è, m ap di bonswa pou moun k ap gade m kounya la. Paske nan mond lan, lè yo yon ti jan, li kapab minwi bò isi a la, li inè di maten yon lòt kote, li kapab katrè yon kote, li setè di maten yon lòt kote, ki vle di l varye. Non pa m se Joanne Cinéas. Rasin 100 bout jouma lonje bon manbo asogwe dagi menmen fò. Ok poutèt kisa jodi a m deside fè ti live sa? M fè li se pa pou entèresant. M fè li se pa pou entèresant se pa pou show off. Pastè Gregory ki ap fè yon prèch. Nan prèch la li di konsa, li pral Ayiti oubyen li t al Ayiti epi li jwenn yon gran mizisyen, yon gran chantè tabou ap mande 20 dola. Epi li di konsa ke gen anpil nan nou menm ki pa gen, ki misdestine, sa vle di ke Kote nou ale se pa la destine te voye nou, epi kounya la menm ki vin rann vi nou pase lèd, epi l di gen lòt atis malè sa pral rive, epi atis yo reyèlman fache. M pa atis. M se yon dansez. M te nan gwoup Ayizan Kreyòl, m konn danse fòlklò, e bagay sa yo m ye, m pa atis. Sa vle di m pa pral kont atis, non plis tou. M pa ok m pa ni pou pastè Gregory m pa ni pou mizisyen yo. Men nou pral fè yon ti rakousi tou piti. Si andedan pa bay, deyò pap ka konn biznis ou. Si w leve w ale nan yon otèl avèk yon moun, se swa yon moun wè w oubyen w te di yon moun ou pral nan otèl la oubyen a moun ou pral nan otèl la gen yon moun li te di ki pou fè sa pale. Si y ap imilye, si tout fwa nou ta pran sa pastè Gregory di a kòm yon imilyasyon, li gen tout rezon pou l di l. Gen anpil mizisyen ayisyen ki fin fè tout yon karyè y ap chante. Men alafen, yo pa menm gon kote pou yo dòmi. Gen ladan yo ki lage nan nursing home. Gen ladan yo ki grangou. Gen ladan yo si se pa yon moun ki charite yo. N ap gade gon pakèt atis, yon pakèt gran atis lontan ki te la sou beton an. Nou pa janm tande yo, nou pa konn si yo pa malad, nou pa konn si yo pa mouri. An palan de atis, Si nou ta menm pran yon polisye ki fin fè tout vi l ki polisye, si l pran yon bal pandan l ak inifòm nan sou li pa menm gen yon bon lopital ki pou soutni l oubyen ki ta ba l swen. Men si yo pale de sa, n ap ofanse. Oke. Pastè a pa gen nil dwa pou l jije destine pèsòn moun. Men mizisyen ayisyen yo si yo te chita, pay la ki nan zye yo an, moso bwa k nan zye yo an yo te retire l, yo t ap gen lekouraj pou yo wè s on wake up call, s on telefòn ki sonnen, s on klòch Bondye sone epi pou zye yo kapab klè. Nan ki kontèks mwen di l? Konbyen mizisyen ki fin fè tout vi l ap chante? Konbyen mizisyen? Moun nan gen, nou gen, mizisyen yo gen move pwomotè. Mizik la poko soti. Album nan poko soti, single a poko soti. Pandan moun nan nan studio, gen yon moun andedan ki gentan fè yon kopi l lage l sou beton an l ap vann li a 10 dola, 5 dola. Kote n ap janm posede vrèman? Anpil mizisyen ayisyen, nou byen kontwole, nou mal kalkile. Nou fin fèt jodi a la nan Frans, nou Kanada, nan Ewop, nan Pari, nou tout kote. Gade o Japon, an Chin, tout kalite kote n ap fè tour. Gen nan nou menm ki pa gen kay. Gen nan nou menm ki pa gen yon machin. Gen nan nou menm, lè nou pral nan studio si se pa yon zanmi ki pase ba nou yon woulib, nou pa ka ale. Kòm kounye a gen Uber, gen Lyft, li vin pi favorab pou yon moun ale. Men pastè a di sa l di an, nou fache. Men pandan pastè a di sa l di a nou fache a, si gen de twa grenn mizisyen ki posede, konnen se sa k antre nan politik yo. Avèk de twa k posede, konn se yon paran oubyen nou gon moun nan li mizisyen li gon bon fanm, madanm li gen dwa yon RN, li gon album li bezwen soti, madanm nan travay di l fè l kado yon kòb oubyen mizisyen an kòmsi li vin sanse l ap vann tèt li, li fè bèl mizik. Epi lè l rive l gen 2 3 4 5 6 fanm. Epi medam yo yo menm yo renmen mizisyen yo renmen tit. Pandan yo renmen tit lan, yo renmen gason ki fre, epi mizisyen an kapab gen yon moun k ap abiye l, li gen youn pou soulye, li gen yon lòt pou chemiz ak pantalon, li gen youn pou achte mont, youn ap peye telefòn li, li posede, apre sa ki èske mizisyen ayisyen posede vre? Nou jis gen, nou jis gen tit. Ki kan, ok, nan 5, m ta renmen 5 gran mizisyen an Ayiti. Ayisyen ki fin fè karyè, k ap chante, ki ka di e ke si yo gad sou kanè yo, at least pou pi piti yo gen 100 000 dola ameriken. Oubyen yo ta gen 50 000 dola ayisyen. Pandansetan, sipèsta ameriken yo, sipèsta ameriken yo, menm lè yo mouri, kòb rete dèyè pou pitit yo. Men pastè a di konsa ke on gran mizisyen ayisyen moute on avyon, l ap kolekte lajan, l ap mande 20 dola. Nou pa ka fache. Li di nou pa gen destinasyon. Johanne, nan sans li di l la, li pa bon. Chérie la reine noire, nan sans li di l la, li pa bon. Di w yon bagay pou moun pa gade anba w fò w fè efò ak tèt ou. Ou wè pafwa nan lavi fò, manman m gon mòd li di pafwa fò w vire volan w. Ok gen anpil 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 mizisyen ayisyen son fanm ki pou kanpe dèyèl son RN poul genyen son doktè poul genyen album nan li fin li fin chita l konpoze chante a li ekril kounya poul metel poul al nan studio pafwa l kapab pa gen kòb gen nan ladan yo se yo pa gen machin se on grenn zanmi k pou pase pran yo gen ladan yo se on fi k pou achte moun nan pral jwe se on fi ki pou achte on rad mete sou li gen ladan yo yo konn al jwe menm peye yo pa peye yo gen nan medam yo yo oblije y ap kouche yo asepte tout sòt de malpwoprete jis pou yo ka rive avèk yon grenn albòm on grenn mizik gen on pakèt moun ki misdestine vrèman. Ok pastè a pou mwen menm se kòmsi gèlè se swa kreyatè a oubyen yon lwa oubyen Bondye oubyen sentespri kòmsi ki antre nan pastè a poul kapab di sa pou fè mizisyen ayisyen yo si yo tap dòmi pou zye yo klè paske yon gran gran mizisyen tankou mizisyen mwen panse yap pale de li menm nan m pa vle site nonl paske pastè a pat site nonl lè wap gade kòmsi tour lè wap gade kòmsi kòmsi kote mesye a soti wout li sot fè. Sa l sot regle, pou valè kòmsi tchofi, pou valè kòmsi yon pakèt sesi sela yo fè l kado, èske l kapab rale youn nan plak sa yo l bouyi l bwè? Sa ou konnen, tout moun ki, moun nan legliz, li gen opinyon l, moun nan ap voye moute. Men, tande, moun yo pas, pandan moun nan se mizisyen l ye an, kiyès pwomotè? Yo gen bon pwomotè? Pafwa yo vann, yo vann bal la depi anlè. Yo, moun nan konn fin jwe, lè l fini m gen enpresyon li bezwen gaz pou l met nan machin nan machin li, li pa kapab. Wi pastè a pa ka jije pèsòn moun, paske Bib lan di konsa ke Bondye di konsa ke l pa bay pèsòn moun jije pèsòn moun pou li. Ok, men at the same time, pandan ke pastè a pale konsa, Ayisyen fache, mizisyen yo fache y ap voye pye yo a, konbyen nan mizisyen ayisyen k ka kanpe k ka di mwen posede? Li minim, li piti. Toto nesesite. Gen ladan yo, se Martelly ki t al ale nan nursing home. Genyen e e e e kòman mesye sa rele? Gon pakèt mizisyen m konnen ki te la a sou beton an ki desann ann Ayiti si w wè yo. Si w wè yon gran gran mizisyen ann Ayiti posede ou mèt konn se paran l, se ankadreman l, moun li konnen ki kanpe ansanm avè l ki te ede l. Men si se pou mizik ayisyen, mizik ayisyen bèl pou tande, li bon pou danse, men l pa ofri pèsòn moun anyen. Paske ayisyen, moun nan anndan studio an, album nan poko soti, grenn single mizik la moun nan gentan nan lari ansanm avè l lap tande l. On moun achte yon grenn CD, CD an gentan fè 20 kopi, 20 kopi an la, epi on lòt pran li fè 20 kopi, on lòt pran li fè 20 kopi, on lòt pran li fè 20 kopi, avèk sa kisa k vin pase? Te gen mizik vrèman? Lontan moun ki ouvè shop, shop CD, shop DVD yo, kijan yo te konn fonksyone? Y achte yon grenn CD. Grenn CD achte a, yo gen kopi machin andedan, ok, yo xerox grenn CD an, yo fè konbyen, 2, 3, 4, 500. On grenn CD moun nan achte pou 10 dola oubyen pou 15 dola, li fè 150 CD, lè l fini li fè papye, fotokopi papye, atis la, l mete sou li, l achte kès li, CD l la, li mete l anndan bagay, l ap vann. E kiyès ki ka kouri dèyè l? Pa gen pèsòn moun ki ka kouri dèyè l, pa gen lawsuit pou di konsa ke lè on mizisyen fin fè tout karyè l, tout vi l, l ap chante. Michael Jackson mouri a nos jours, pitit li ap rejwi ak tout fanmi l de kòb yo. Ki atis ayisyen ki mouri epi kounye a fanmi l ap kolekte lajan toujou? Ki atis ayisyen? Mwen menm m te konn al nan bal. Pwomotè se fucked up li fucked up mizisyen. Dede l pa bon. Dede bese volume nan. Se fucked up yo fucked up yo. Kisa yo fè? Pa gen anyen k serye vrèman. Gen moun ki atis se paske li renmen chante l al chante. Anpil atis la, anpil atis ayisyen ni an Ayiti ni Ozetazini, se yon bon madanm wi k ap sipòte yo. On bon grenn nurse. On bon grenn enfimyè pou ayisyen yo. On bon grenn doktè. Madanm nan nan full time job, l ap travay, mari a ap fè mizik sou mizik, li pa fouti peye on mwa kay. Oubyen si l bay mwa sa, lòt mwa li pa ka bay non. Epi chak swa, non sèlman l nan repetisyon chak jou, lè l fini l ap chante. Men pa gen kòb. Èske gen kòb vrèman? Pastè Gregory Toussaint pa sipoze ap jije pèsòn moun. Ni Bib la ni Bondye pa ba l responsablite pou l fè sa. Men, konbyen atis ayisyen ki kapab di, ki ka di, bon mwen menm, m gen, bon, gade Beyoncé, gad Jay-Z, Denzel, sa vle di ni pou nan movie, ni pou nan atis k ap chante, ni pou kòmsi w ap gade on atis ameriken. Depi kilè Wyclef pa soti album? A ki album Wyclef te soti? Èske l kontinye konstamman ap fè album? Men jis nan minit sa a, premye album nan ki te soti a, l gon pousantaj sou li. Li gon kantite l ap touche ladan l. Sa vle di menm lè l ta chita l vle fè nenpòt sa l vle fè lakay li, l ap still manje, l ap still bwè. Ki atis ayisyen k ka di, bon, men m chita lakay mwen la, oubyen m fè yon operasyon m fè sik, oubyen m gon pwoblèm, oubyen m gen tansyon, oubyen m gen kè, oubyen m pa ka chante ankò, oubyen m te konn chante twòp, mwen te gen kansè nan gòj. Moun nan se atis li ye, pa menm gon gran lopital, li pa gon bon life assurance. Epi kounya la, on moun pale konsa nou ofanse that much. Nou pa wè son, kòmsi son wake up call, it's a time, it's a bell. Pou mwen menm son sonèt ki sone ki di klenteng, klenteng, atis ayisyen fè je nou klè. Lè a rive pou nou posede, paske anpil atis ayisyen pa posede on merd vrèman. Yo pa gon goud, yo pa gon dola. Yo gon fanm ki pou kepi an, yo gon fanm pou chèn nan kou an, yo gon fanm pou mont lan, yo gon fanm pou iPhone nan, yo gon fanm pou pantalon an, yo gon fanm pou chemiz la, yo gon fanm de ou pa fè sans. Paske bwi a enpeche m fè live la. Yo gen yon fanm ki pou sipòte yo nan tout bagay. Atis ayisyen an kòmanse la, gade yo fè yon gwoup la, yo kòmanse. Sa k sot an Ayiti yo la, yo chante nan de twa kote, lè yo fin chante de twa kote, an aprè kounye a la menm yo fè demand viza, yo bay gwoup la viza, lè yo rive isi, enpe mawon, enpe tounen. Kisa, kisa anpil, kisa anpil atis ayisyen posede vrèman? Si kounye a anpil atis ayisyen vin ap posede, edo sa k vin ap antre nan politik yo? Egzanp, Don Kato fon pakèt tan l ap chante. Kisa l te janm genyen? E pa lè l vin antre nan politik li vin posede? Gracia Delva fè le tour. On bèl bèl atis, li gen bèl vwa, li konn chante, li gen stil, bèl ti gason. Lè w rive on kote l ap chante, anfen tout moun se ap rele men atis la. Nou gen Gary Didier Perès. Nou gen lòt ankò, lòt ankò, lòt ankò, paske m pa bezwen chita m ap site non. Gen ladan yo se Sendomeng y ale. Non sèlman yo pa an sekirite, gen ladan yo ki nan grangou, gen ladan yo ki pa ka manje, gen ladan yo ki pa ka peye lekòl pou pitit yo pandansetan yo se gwo atis wi. Gen ladan yo yo bouk, yo konn fè yo sot isi pou atis la prale yo peye pwomotè a peye yon bal, pwomotè a fin ranmase lajan bal li, lajan l fin nan men li menm peye l pa peye yo. Epi kounye a pou n ap fache poutèt sa pastè Gregory di. Okontrè, Pastè Gregory Toussaint li menm, li se yon lòt atis nan jan pa l. Se sèlman, li konn sa l ap fè. Li fè bagay li yo avèk kontwòl. Ou pa wè l ap fè yon 40 jou de priyè la, depi an avan, depi nan tèt anlè, l gentan di yo konsa ke men Bondye di pou nou bay tan. N ap bay sa a pou Bondye. Kit se Bondye ki te di l, m pa konnen, kit se pa Bondye ki te di l, m pa konnen, m pa la pou m jije pèsòn moun. Men ann rete nan reyalite an. Fò nou rete nan reyalite an. Kòmsi pou atis ayisyen fache pou sa yo di an. nou ka panse yon gran Tabou Combo tout moun konnen se yon gran djaz li ye. Se yon djaz ki la lontan, ki fè le tour du monde, ki fè sesi. Sa vle di, atis ayisyen, atis andedan Tabou Combo ta sipoze milyonè, pa, bon m pa menm, fòk yo ta kite, yon moun ki fè 50 an, sa vle di fò ta gen miltimillyonè. Moun sa a, lè l ap parèt ann Ayiti, se luxury pou l ta ye, ou konprann? Se yon apèl ki pou ta fèt, epi kounye a se machin blende ki pou ta vin pran, se gran lam de vit, gran sesi, gran sela, lè l ap desann nan yon otèl, yo ta sipoze bouk anlè a pou li, ou konprann? Paske gon atis, gon milyonè, gon boujwa k nan zòn nan k ap desann. Èske yo ka fè l konsa? Non, yo pa ka fè l konsa. Non, yo pa ka fè l konsa. Jessica kisa w rele milyonè? Monnen pa milyonè non cheri. E pa lè w gen 2, 3, 4 mil, 10 mil, 20 mil dola non w milyonè. Gen moun isi la ki atis. Gade tout lasent jounen bal y ap bouk yo nan bal gade gran modèl de bal, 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 bal jis nan minit sa moun nan nan yon apatman. Pafwa moun nan konn pa ka peye anndan apatman an. Anndan apatman sa pafwa w konn antre anndan nou jwenn yon kabann atè menm yon bèl chanm pa menm gon set up andedan kay la. Gon pakèt a gen yon atis ki te mouri Orlando m pa bezwen site non l li te vin gen kansè. Kote l kouche nan lopital la se dizon di kòm li te gentan Ozetazini yo tou pran swen l yo ba l li la li la pou la. An nou wè non mezanmi. Epi nap fache. Sa a pa gen fache ladann sa se reyalite li ye. Li kounya la sa a lè pastè a fin di sa a nap di ou konn sak pase sa pastè a di a li pat sipoze dil paske pastè a pa gen nul dwa poul jije pèsòn moun. Kòm pastè a di konsa ke on moun ki fin fè tout karyè li lap chante lap byen mennen. On moun ki fin fè tout karyè li lap byen chante. Banm di n yon bagay bèl chemiz bèl pantalon. Sa Jessica si nou rete nan bon reyalite a m gen plis ke 25 ans sou beton an la m te konn al nan bal kot sistèm ben an nou wè kote sistèm ben nap di konsa youn nan 2 pi gwo djaz ki gen nan okap lè w rive m ale nan klèb okap m ale anndan Andedan kote w ye a lapli ap tonbe w prèt pou mouye. Sa vle di gwoup sa, 2 gwoup sa yo septantriyonal. Lè w ta rive Okap moun sa yo ta sipoze gon pis oubyen yo ta sipoze gon kote lè y ap jwe pou anndan an ta fèt an dyaman paske yo sou beton an lontan. Oke, sistèm ben. Kote yo? Martelly kanpe sou beton an se paske l aksyonè. Ok? Ti Joe, se paske m gen enpresyon li la toujou pou sajès li. Li konn chante men pou sajès li. M ap gade avè Fantoms fè yon videyo l ap kriye l ap di l malad. Yon gran atis konsa k ap chante, k ap rap, li konn rap, li gen vwa pou l rap, li konn sa k rele mizik, li renmen mizik. Ou wè atis sa, gade l ta sipoze byen chita. Fò l ta kòmsi gen tout, kòmsi gen biznis li, gen gran lam de otèl, gen gran sesi, gen gran doktè k ap ba l swen. L ap vin isi, l ap jwenn swen. Èske ann Ayiti swen l bezwen l ap jwenn li? Èske l ap jwenn li vrèman? Èske nan 10 atis ayisyen ki egziste posede vre? Wi pastè a pat sipoze kanpe sou lèzonn poul te dil paske li dil li parèt lèd men èske se pa yon klòch ki sone nan zye atis yo pou zye yo klè m sonje gon lè m desann nan 82 a nan lelo Haiti lèm parèt m jwenn yon sèl diskisyon k gen anndan yon atis ki vin anndan yon mizik yon mizik bagay shop CD li vin reklame yon bwat kasèt pou ki rezon paske kasèt CD yo ap vann andedan yo pa janm peyel. Li ale avèk yon lòt la, l rale yon baton, l kòmanse kraze bagay andedan, l mande anraje. Sa vle di, yo itilize yo, yo gaspiye yo. Gen atis ki gen bèl vwa, ki fè bèl chante, ki gen, kòmsi, ki, moun nan fèt avèk tout yon rèv. Paske, ban m di w, gen de modèl pwoblèm ou gen, lè w fin tande yon mizik, li, ou te, e kòmsi ou santi w jwenn yon oksijèn anplis. Ou santi ou byen, ou santi ou vin nan po w poutèt ti grenn mizik sa. Epi kounya la menm w ap pase mizik la lakay ou w ap tande l, bon gon YouTube ki vin la k tiye yo nèt. Nenpòt moun download mizik, nenpòt moun tande, nenpòt moun sesi, nenpòt moun sela. YouTube gon pwogram li genyen, Ou peye yon kòb every month si w vle, epi kounye a nenpòt mizik ou bezwen download pou tande tout bagay. Èske mizisyen ayisyen yo gon pousantaj nan kòb sa a? Paske ameriken an mwen menm m konnen l ap genyen. Michael Jackson mouri anojou, moun lakay li ap resevwa lajan, pitit li byen. E m gen enpresyon pitit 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 li byen. Toto Nesesite. An nou wè. Mesye Choubou. Mesye Sistèm Benn yo. Mesye Top Vice, T-Vice, Design, Zenglen, ansyen Zenglen an, Ozone. Ok? Tout gran, avèk yon pakèt lòt, paske m pa sonje tout, bon tout gran atis sa yo ki fè pati de gwoup sa yo. Èske gen 10 ladan yo ki ka di, bon m pa gen yon kay Ozetazini, m gen yon kay ann Ayiti? Ou pa konn wè kòmsi gen de moun ann Ayiti ou te konn di, te panse se te boujwa l ye, epi lè w vin Ozetazini ou wè moun nan pa t menm bou a alevwa l ta jwa? Vwala Jessica cocotte de moi, CD pa vann ankò. Pandan CD pa vann ankò, jis nan minit sa, Ameriken wè CD pa vann ankò, li kreye. Si w ap download, gen de mizik yo ba w tande kòmansman l, yon ti kal ladan l, nan albòm ameriken yo. Yo ba w tande yon ti kal ladan l, apre sa rès la, si w ta renmen tande l, download pou download li, peye pou peye. Gen ladan yo ki fè kontra avèk Apple, pou download yon mizik pou bagay ou gon kantite kòb, sa vle di yo gon pousantaj. Èske atis ayisyen yo gen pousantaj sa a? Ok, m sonje Fantoms te moute yon avyon, paske l t ap pale, gen yon moun ki te santi kòmsi l te ofanse, yo fè l desann avyon an. Èske yo ka fè Jay-Z sa? Yo ka fè Beyoncé sa? Yo ka fè Rihanna sa? Lady Gaga, yo ka fè l bagay sa? Non, paske moun sa yo, si yo pa vle gon, si yo pa gon avyon, at least gon jet prive, gon bagay prive y ap kapab gen kanmenm. Sa vle di kanmenm, kèlkeswa jan sa ye, y ap posede yon bagay. Konbyen nan nou menm ki posede? Konbyen atis ayisyen k posede? Konbyen atis ayisyen se pa fanm k ap sipòte l? Yo gen fanm pou pantalon, fanm pou chemiz, fanm pou tenis ki fèt soti a, fanm pou bèl soulye a, bal sa a yon fanm abiye, lòt bal la la a se yon lòt fanm, dènye modèl mont lan se yon fanm ki pou bay li, konprann? Mennen al fè cheve a se yon lòt fanm, iPhone dènye modèl la k fèt soti a se yon fanm, epi kounye a pou n ap ofanse, kounye a tout atis yo nèt pral tonbe fè videyo la a, Paske yo santi yo fache poutèt sa pastè di, pastè Gregory di a. Non. Mwen menm mwen pa atis. M pa ka di e ke pou yo pa reponn. Se volonte yo. Men pandan yo pral reponn nan, lè n ap reponn, reponn avèk konsyans nou. Konbyen nan nou menm ki posede vre? Konbyen atis ayisyen? Mwen menm mwen gen atis ayisyen mwen menm mwen konnen. Yo konn pral nan studio se yon diri blan wi yo kwit, m pa bezwen site non yo. Se yon diri blan yo kwit, yo grangou. Gen ladan yo, yo anfème yon kay, gen 4, 5, 6, 7, 8 andedan kay lan. Sa k ap dòmi sou sofa, sa k dòmi atè a se yon airbag yo ouvè pou yo dòmi, pa gen mwayen non pou dòmi. Wi pastè Gregory pa ka pa ka pa ka bay pès pa ka bay pèsòn moun destine paske chak moun gen destine pa yo. Destine tout moun li gen yon kote l soti. Ou kwè nan vodou, destine pa w l ap soti nan vodou kèlkeswa m pa konn m pa pale de kwayans, m pa pale de la relijyon. Pastè a pa ta gen dwa di sa l di an men yon gran mizisyen tankou mizisyen Tabou Combo l ap pale an pa ta sipoze tou nan kèlkeswa ou konnen ou kapab ou konn ap gade E on atis ameriken, ou tande yo di w konsa ke, ou gen tèl pwoblèm, m ap fè kado 20 000 dola nan òganizasyon sesi, 40 000 dola nan òganizasyon sela, 1 milyon dola pou timoun ki pa ka manje. Èske gen yon atis ayisyen ki ka di konsa ke l ap fè kado 60 000 dola? Aprè tranbleman de tè, kiyès ki te chita, ki te fè dèt, kolekte monnen ti kal pa ti kal pou nou, pou yo te rebati peyi nou? Pa, ki, pou kisa? Mizisyen ameriken. Mizisyen ameriken an, pou kantite mizisyen ayisyen n genyen, èske te gen 10 ladan yo ki te ka di konsa ke bon, nou pa bezwen enkyete nou, m ap bay yon chèk 1 milyon? Non, I don't think so. M ap pale pou mizisyen ayisyen k ap viv ann Ayiti avèk de twa grenn mizisyen ayisyen k ap viv Ozetazini. Gen nan mizisyen yo si w wè y ap fè le, y ap fè la fureur le beau temps si se pa yon fanm konn se yon lòt jan y ap bwase l. M pa menm bezwen di l pase nou nan social media. Apre sa, Nou pa ka fache pou sa. Chak moun, ou wè li, chak pastè yo, tout moun, yo di pastè se vòlè, mizisyen se vakabon, chak moun gon tit, chak moun gon bagay y ap regle. An reyalite pastè a vòlè, bèl gèlè pito, pito anpil mizisyen ayisyen pito se pastè yo t al fè. Paske pastè a lajan an garanti depi anlè chè, paske se Jezi k di. Depi se Jezi k di, lajan. Konbyen nan nou menm? Konbyen nan nou menm ki ka di e ke album sa a soti Jezi di pou n achte l? Nenpòt moun ki vin sou non Jezi l gen kòb. Moun ki pat janm te anyen, ki pat janm te gen yon goud, ki pat janm te yon dola, depi l di Jezi voye l, ou wè depi w a fè Jezi, Jezi, depi yo di Jezi, 1 2 pap padap bagay la fèt. Konbyen atis, atis yo te, atis yo te posede vrèman? Te gen atis te gen kòb vre? Nan tout atis ayisyen si nou sanble nou pap jwenn menm yon bon pla men ki posede vre, si gen ki posede ou mèt konnen li gen yon lòt bras pèsonèl lap regle. Kounya la soti yon album soti yon album epi di Jezi di men sa poun di poum moutre nou. Anpil moun zonbifye par le mot chrétienté. Yo kreye la chrétienté yo lage nan lestomak yo, on moun pral fè on kwazad de 40 jou, moun nan di w Jezi di men kantite pou bay. Depi anlè w gentan konnen fò w sanble 1000 dola la paske se Jezi k bay li. Ou gen ti kòb kay la Jezi di fò w bay li, ou oblije bay li, Jezi di w konsa ke pa peye bil machin nan paske mwa sa l ap bezwen kòb la, e Jezi k te mete w sou latè ou bay li. Èske si n ap fè on bal, nou ka di Jezi di konsa ke fò n vin nan bal la paske si di a fèt soti? Epi pou nou fache? Si nou fache monchè oo zye nou tap mouye anpil. Zye nou tap mouye wi. Nou ay ok dim konsa ke si gen atis ayisyen ki konn fè bal pou 1000 dola ki fè 40 jou lap fon bal epi kounya la menm epi pou 1000 dola ameriken 1000 dola US vèt pandan se tan gen pastè la Gen òganizasyon, gen moun, gen pastè ki sot an Ayiti ki vin mande sou non òganizasyon la k ap ranmase lajan tou vèt sou non kretyen, sou non nou. Di m ki gwoup ayisyen ki ka fè l konsa? Cheri, se pa manbo apiye yon pastè. Mwen se yon imen pas men moun nan gen yon tit manbo a son tit li ye nonm rele Johanne pas Gregory Toussaint se nonl li gen yon tit pastè m pa apiyel men sal di an lè w byen balansel ou wèl gen sans gen yon pakèt nan nou menm ki misdestine gen nan nou menm ki nan le vodou an tou tèlman nap fè sak pa bon nap regle afè nou epi kounya la nou dezoryante moun. E pa gon zen, manbo similòm kap fè sesi, kap fè sela, manbo similòm pran moun, li mete online, moun nan gentan konnen ke, ok, pou tèt kisa, mezanmi, sa son lòt live li ye poum fèl pou nou, pou demen si Dieu veut, oubyen nan semèn nan. Si m fè reto m fè filo, oubyen m fè inivèsite, oubyen map fè filo, m pa pral nan inivèsite, map fè filo, gen yon tablo, sa nou rele adwaz la oubyen yon gou non yo te konn ba li wi, e pa adwaz non, adwaz se pou elèv nan kinde, nan anfan, nan kindergarten, plywood, kay paran anpil ayisyen te konn gen plywood oubyen tablo ki kole nan mi an, epi kounya la menm, elèv ki prale nan bakaloreya ap prepare fizik, chimi, matematik, bagay sa yo ap ekri, fè gran, gran bagay. Kounya, èske w ka chita ou gen yon elèv ki chita bò kote w, ki klas elèv la ap fè anfanten? Elèv sa a vin la, l ap etidye, l ap twouble. Lè w se yon manbo, ou se yon ougan, ou se yon pastè, ou jwe yon gwo wòl nan sosyete a. Anpil moun kapab pa konn sa. Yon manbo pa diskite vi prive espirityèl li avèk yon moun ki pa nan menm klas, nan menm nivo ansanm avè l, ki pa nan menm ran sosyal ansanm avè l, ki pa nan menm wout, ki pa pataje menm fwa ansanm avè l. Men m pa pral, sa se pa de manbo, de ougan m ap pale, m ap pale w de pastè Gregory ki di yon pawòl anpil moun feel ofanse, men ki pa ta dwe feel ofanse. Gen mizisyen, gen atis k ap chante, gen moun k ap bat tanbou nan gwoup. Pandansetan, moun nan, si se pa yon madanm ki pou ba l yon goud ni yon dola, pou l manje yon bòl manje, l pa ka manje l. Si se pa yon zanmi k pou ba l yon woulib pou l ale nan, pou l ale nan, nan repetisyon tanbou, pou l al nan repetisyon gita, pou l al nan anndan, pou l ale nan estidyo, li pa kapab rive. Sa k fè sa? Moun nan pa gen yon machin, men chak jou. Se sa k fè anpil mizisyen yo pran fanm ki gen tit. Majorite mizisyen l ap pran yon enfimyè, l ap pran yon doktè, l ap pran yon moun ki posede. Pou ki rezon? Moun nan, madanm ni se yon AN li ye, madanm nan fè ase lajan, yo wè l abite nan yon gwo kay, li pa gen yon goud, li pa gen yon dola l ka bay anndan kay la, se pa paske l pa vle non, men pa genyen, paske ti kòb li genyen an, paske l pa pral ponche, ti kòb li genyen an, se pou l ap fè chowòf avèk sa l gen yon mennaj pou chemiz la, w konprann, chèn nan la, nan kou li la, li ba yon bon plumen epi l gon moun ki fè l kado l, iPhone nan la fèt soti la, li ba yon kòk la, yon moun ba li l, bagay sa yo la, ou wè l update, ou wè l fre, pandansetan, si 4, 5, 6 fi rankontre l, yo pran li, yo dezabiye l, li toutouni. E poutèt kisa pou nou fache pou sa Grégory Toussaint di? Ou pa wè Grégory Toussaint li menm, li chache yon jan l atis yon lòt jan? L atis ak Jezi, ak non Jezi. Li atis avèk non Jezi. Depi l di moun yo Jezi di pou nou bay kòb, ok. Bib lan di konsa yon pastè pa sipoze travay paske asanble a dwe okipe pastè a, ba l tout sa l gen bezwen. Wòl pastè a se pou l disponib pou l priye, pou l la pou moun, pou l la pou manb legliz la. Sa vle di yo tou di w sa. Sa vle di Grégory te bezwen sipèsta, oubyen Grégory se yon pastè l ye, li pase pa yon lòt jan pou l sipèsta, sipèsta pa l la. Li son lòt mizisyen paske l konn chante, l ap sesi, l ap chante la, albòm pa li, kit li rele l nou pran chant d'espérance lan nou chante l, nou ogmante n ajoute sou li, li pral fè 40 jou, l di chak moun anndan legliz la ap bay yon kantite kòb, ou vle l, Jezi di fò w bay li, selon lafwa w, gen moun la ki tèlman kwè nan pawòl li di an, moun nan ap rale 10000, y ap ekri yon chèk 10000 dola y ap ba li. Men konbyen atis ayisyen ki ka ap fè yon bal pou l pèmèt li pou l di konsa ke Jezi di konsa ke oubyen bal la soti oubyen albòm nan fèt soti fò nou bay fò bal sa a m ap fè li antre 1500 dola ameriken. Epi n ap fache? N ap fache? Mezanmi, ann serye tande ak tèt nou. Ann serye. Tankou m pat vin pou m te rete non. Pase bòn nwi. Mèsi pou moun ki tap tande m yo. Tankou jan m di nou pataje l. Paske lè l pataje l li rive nan zòrèy moun li ka rive a. Piga nou fache pou sa pastè a di a. Li lè li tan pou nou fè anpil efò. Paske gen moun ki nan gwoup, gen moun ki nan djaz, gen moun ki gen yon albòm li soti, moun nan pa gen yon goud. Albòm nan gentan soti, gen 20 moun, gen 30 moun, gen 60 moun, gen 80 moun, gen 800 moun ki gentan fè kopi an kap tande l depi anlè. Epi moun nan kreye album nan, li pa gen yon goud, li pa gen yon dola. Li pa gen yon goud, li pa gen yon dola. M ap bouke pran egzanp la ansanm avè nou. Michael Jackson mouri a nos jours, kòb li ap sèvi pitit li. E m gen enpresyon li kite kòb pou pitit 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 li. Konbyen atis ayisyen nan moman sa k ka di mwen mouri, mwen gen ase lajan pou jiska katriyèm jenerasyon m k ap vin dèyè? E te janm vre? Bon atis la de grenn je l kale. Album nan, album ni ap vann, yo pa gon goud, yo pa gon dola yap bal ladann, epi kounya la menm pou nou fache pou sa? Mizisyen Tabou Combo a te kapab pat gen kòb. Konsa tou li te kapab fèl pou plèzi. Li te gen dwa chwazi fè sal fè a pou plèzi. Li te kapab pat nan nesesite lajan an vrèman non. Men, yon gran modèl mizisyen tankou jan de mizisyen sa yo ki vin fè 50 an deksperyans avèk mikwo nan men, y ap pakouri lemond antye, moun sa yo ta sipoze gen dè bilyon k chita nan bank yo. Lè moun sa a rive nan yon laj li granmoun, li ta sipoze gen sèvant prive menm Ozetazini. Paske lè m ap gad sipèsta ameriken yo, tande yo gen èd pou sa, yo gen moun pou pwòpte kay la, yo gen sesi, yo gen moun ki pou al mache chen, yo gen moun, yo gen adwat, yo gen agoch. Gen nan mizisyen k la ki fè vil lap chante, li kouche nan nursing home li pa janm nou pa li pa janm jwenn yon moun pase non pou ta mande l kòman w ye. Gen ladan yo se Medicaid yo gen, yo aplike nan Medicaid, si Medicaid pat egziste pou te ede yo, Medicaid Medicare, moun nan tap ret mouri chita. Gen gran gran mizisyen kap viv an Ayiti ki malad. Si se pa yon viza l gen pou l kouri vin Ozetazini, ki tretman l jwenn? Pandansetan, yon mizisyen ou ta sipoze posede, ou pa ka fè 20 tan, 30 tan, 15 an, 40 an w ap chante epi w pa gen yon goud, ou pa gen yon dola. Gen ladan yo ki gen kansè. Menm yon bon swen medikal non yo pa kapab jwenn. Paske kòb yo, pòch yo pa ka pa ka afford li, pòch yo pa ka sipòte kòmsi tretman doktè mande a. Ozetazini ya vin la, si yo gen viza, kòm y al nan emergency room nan, kòm gen lwa, lalwa pase Ozetazini, depi yon moun kapab rive nan emergency room nan, ou sipoze ba l swen, gen nan, gen ladan yo e konsa yo jwenn swen wi. Apre sa, fanm okipe yo. Gen ladan yo tou, k al travay epi yo chante. Sa vle di moun nan vin gen doub djòb. Apre sa nou pa ka fache pou sa yon pastè, pou sa Grégory Toussaint di. Paske an reyalite pa gen 10, pa gen 10 bon atis ayisyen de ansyen a nouvo ki ka di j'en ai beaucoup oubyen j'ai beaucoup oubyen pòch mwen plen l ap tonbe atè oubyen kòmsi m gen tèlman m razasye. Èske genyen vrèman? Non. Gen anpil nan nou menm, gen anpil atis ayisyen, lè l kòmanse granmoun li kòde, li desann ann Ayiti, kòm gon moun, ou konn moute, ou konn rankontre atis yo ann Ayiti, w ap gade moun nan, moun nan tèlman pa sanble anyen, ou pa menm konn si se atis li ye. Atis, lè m di atis sa enkli ni komedyen, ni moun k ap chante, ni moun k ap fè fim, ki valè yo genyen? Kisa yo posede? Ou kwè nou, ou kwè nou, nou pi fò nan fè kopi. Moun nan sot yon ti solo depi anlè. 70 moun fè kopi l. 1 milyon, mizik la pase chak jou nan radyo. Èske yo janm rele atis la pou yo di ok men kantite kòb ki fè men sa k gen pou ou. Gen atis si se pa manm, gen moun ki mizisyen si se pa paran l ki sipòte l, pa gon mèd. Gen moun ki mizisyen si se pa madanm li ki sipòte l, li pa gon goud. Gen moun ki mizisyen si w wè l ap mennen l ap bwase se nan politik. Si se pa politik konnen l gon dwòg l ap bwase oubyen l gon bagay l ap bwase. Apre sa mizisyen ayisyen anpil ladan yo majorite ladan yo pa posede vre. Men pandansetan pastè a li menm li konnen paske pastè a vini sou non Jezi, se Jezi k voye l, li di w se Jezi. On fwa l fin lage Jezi a nan lestomak ou, li di w Jezi di fò il faut donner, fò w bay. Epi ki demande reswa, sa w tande a la, pastè a fè 20, 20, 20, 20 lakòlèt anndan legliz lan. At the end of the day, l ap gon kòb kanmenm ki antre. Gon kòb kanmenm, kankou manbo yo, ougan yo, gèlè fò nou kòmanse fè lakòlèt tou. Kòmanse fè lakòlèt tou kòmsi, kòmsi pou bagay yo, pou, pou, kòmsi pou, pou jan moun yo genyen an, kantite moun yo genyen an, pou yo kapab, kòmsi pou, pou, paske m pa, al fache pou tèt kisa? Fache sa a resi pa gen sans. Gen moun ki atis, li gen valè ak moun ki pa konnen n wi. Men gen anpil atis ayisyen la, si w ta byen pran san w pou gade yo, On moun k ap travay nan Burger King gen ladan yo k posede pase yo wi. Minimòm djòb la. Paske gen yon atis ayisyen m sonje ki te nan yon gwoup, m pa bezwen site non gwoup la, m ta sa m t ap travay nan Miami Sòm an 96, tèlman l konn pa gen kòb, li sot, li konn sot nan repetisyon, li pase nan Burger King nan, li mande yon chicken sandwich pou dola 39. Li chita l manje l, lè fini l di fè l kado yon kèp plastik, li bwè 2 kèp dlo l ale. Li se yon gwo gwo atis wi Ozetazini, ke mwen menm mwen trè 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 konnen wi. Gen Wilky Fortuna, kot atis sa yo? Mesye Okap la k konn ap chante pa kite mwen ou te pati san w pa di m yon ti mo, tout a, li mouri. Orlando a kansè, mal, li fè konbyen tan lopital, se moun ki konnen, se bon zanmi bon fanmi ki te sipòte. On gran modèl, kòmsi gen de moun ki tèlman ki la, ki te kòmsi ki fè de karyè, epi moun nan pa menm gon, moun nan pa menm gon asirans prive non si l malad ki pou l al lopital. Kounye a pastè Gregory nou panse l pa gen life asirans oubyen l pa gen asirans, nou t ap konn jòj. Ou wè m te advantis di setyèm jou? Anndan legliz advantis, gen la e, e, gen konferans jeneral, gen linyon, paske legliz la bati, li baze sou yon, sou yon, sou yon, sou 4 baz ki byen detèmine. Anndan legliz lan, gwoup moun sa yo, legliz lan sipoze gen asirans, asirans lan, kòb lan, e kòb anndan legliz lan ki pou peye l ankò. Epi yo kreye tout sòt de non anndan legliz lan, y ap ranmase kòb anndan legliz lan. Pou legliz lan, pou konferans lan. Pandansetan konferans divize an 2 pati. Manm k anndan legliz lan pa konn sa. Konbyen gran atis, konbyen gran, gran, gran atis ki nan televizyon? Konbyen, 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 kòmsi. Uh uh Kòman pitit sa rele ankò a uh uh Blondy si l pat mete entèlijans li deyò pou l te vin avèk pwodui ke l kreye avèk bon sans li kounya li fè yon pakèt tan nan movie movie yo la li tap li tap li tap rich ladann? Avèk lòt atis, lòt atis ankò. Yo t ap posede? Kot atis ayisyen yo? Kote Jesifra? Si Jesifra posede se paske se yon moun kòmsi li gen yon destinasyon epi l gen grenn. Sifrael yo, tout moun sa yo se atis yo ye. Nou tande yo milyonè? Se avèk efò wi. Yo travay di. Yo voye chen sou chat pou yo posede. CD an fèt, DVD an fèt, gen moun k achte l oubyen e kopye yo fè l? Moun k ap vann CD, k ap vann DVD nan lari yo, e pa kopi yo fè? Y achte yon grenn CD, y achte yon grenn DVD, yo fè l 500 kopi ladan l. Epi kounye a lè yo di ke yo pa posede, epi nou fache pou sa? Bon, atis ayisyen pa posede vre. Ba l 50, ba l 25, ba l 75, ba l 100, ba l 40, ba l 80. Kòb la met atè, tèlman l gen moun ladan li depi anlè diskisyon fèt pa ret kòb ankò. Èske gen kòb vrèman? Non, atis ayisyen pa posede vre. Kantite k posede a e sa k ap antre nan politik yo. Tout sa k jwe fim, jwe sesi, jwe sela, jwe selòt bò, merd, anyen ditou. Anpil atis abiye paske yo gon madanm enfimyè, yo gon fanm k ap sipòte yo, gon fanm ki kanpe dèyè yo tankou on bann, on poto nan bann, nan dèyè bannann yo. Ki vin rann lè moun nan pral jwe bal la l fre. Lè moun nan pral jwe bal la l santi bon. On fanm pou pafen an, on fanm pou mont lan, on fanm pou iPhone nan, on fanm pou pantalon an, youn pou chemiz la, on fanm gade pou fre a epi kounya la menm ou wè moun nan ap chante la, l ap chante paske kòmsi se sa l renmen, se la l fikse, men se pa paske biznis mizisyen, mizik an Ayiti kapab bay ni yon goud ni yon dola. Pwomotè touche depi anlè. Yo pran yo mennen al jwe lè yo rive djaz diskisyon fèt lajan an gentan nan men moun lap touche al yo touche l nèt yo menm pou yo touche yon goud ni yon dola paka vin nan men yo epi kounya la menm atis ap fache poutèt sa Gregory di mezanmi nou enkonsyan tande m pat vin pou m rete se te yon mesaj m tap fè pase pase bòn nwit bonjou bonswa ak moun ki tap tande m yo se te ti zanmi nou Johanne Cinéas rasin 100 bout jouma lonje. Ki te la. Nou konnen verite pa kache, fò gon moun ki pale l kanmenm. Sa m ap di, sa m sot di an gen moun k ap renmen l, gen moun k ap ki p ap renmen l, gen moun k ap pale byen, gen moun k ap pale mal, sa fè pati de lavi. Ou joure anba live la, li pa nwi m, ou pale byen tou, kontinye pale byen, kòm nan lavi fò gen kritik, si pa gen kritik nou p ap grandi. Si moun pa pale, ou p ap konn lè w fè byen, ou p ap konn lè w fè mal. Pou mwen menm sa Gregory sot di an, Se yon klòch, se yon wake up call ki di ey, atis yo, degaje nou, fè plis efò. Paske ameriken an, li te mèt te fè yon single, yon sèl grenn mizik, li touche sou li. Ayisyen an, nou pa reyèlman posede vrèman. Pase nan nursing home yo pou nou wè konbyen atis ayisyen ki la. Se leta k ap ba yo manje. Yo pa gen yon asirans prive, yo pa gen yon kay prive, yo pa posede anyen vrèman. Wi Maten, ou kapab pa dakò avèk sa Gregory di an, mwen menm Gregory pale de destine, destinasyon pa sot nan men Gregory. Gregory pa gen dwa jije de destinasyon pèsòn moun. Paske gen moun ki sot mouri talè a la, gen moun ki mouri yè, gen moun ki mouri avan yè, yo pat konn desten yo. Gen moun ki te an Ayiti, Bondye mennen vin isi, yo pat konnen si yon lè yo tap vin isi. Gen moun ki isi tou, ki tap byen mennen, ki desann an Ayiti, ki fè yon aksidan. Sa vle di ke destinasyon pèsòn moun, se pa nan men pèsòn moun li ye. M toujou tande yo di, sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Sa pastè Gregory di an, sa se nan li menm. Sa pas, sa. Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Ki vle di ke destinasyon pèsòn moun, manman w ki fè w destinasyon w pa nan men l. Destinasyon w, gen moun ki pa t janm, ki pa, gen moun ou wè kòmsi ki vin rive, w ap poze tèt ou kesyon, ou di waw. Gen moun ki pa t gen yon goud, ki pa t gen yon dola, e pandansetan jodi a la ki vin posede genyen. E pa tout bagay mango ougan, ou di mango ougan pa ka pale ak moun, gen kèk bagay moun yo panse de mistik. Jessica Joseph, demen se ve m ap pale, m ap fè yon lòt live, m ap pale de sa, men pou aswè a nou pa pral pale de mistik, paske m pa t vin reyèlman pou mistik, m ap gen pou m pale de sa, demen si Dye ve m ap fè yon lòt live pou m pale. Lè ou nan lekòl, lè w nan yon lekòl, ou se yon, gen pwofesè, yon elèv ki vin fè reto, ki vin fè filo, li ka bay elèv mwayen 2, sizyèm, senkyèm, katriyèm, twazyèm leson, kindègadenn desann. Men, gen de nivo klas ou fè, gen de, kòmsi gen de nivo ou ye, fò w chache moun ki nan nivo a pou pale ansanm avè l. Si m ap pale de, si m ap pale de lwa, m ka pale yon moun an jeneral de mistik. Men dès qu'il s'agit de inisye, si w pa inisye, m pa ka pale avè w de inisyasyon, sa w pral konn ladan l. On mason p ap chita pou l ap kominike, pou l ap pale avèk on moun ki pa mason. Si n ap pale global, nenpòt moun pale avèk nenpòt moun. But o nivo mistik, si moun nan se on inisye mason l ye, l ap gen pou l chita pou l pale avèk yon mason ki nan degre l, ki nan nivo l. Èske w panse moun ki 33 zyèm andedan mason an, l ap pale avèk yon moun ki fèt inisye nan mason, epi pou l di konsa ke wi, lè w fin pran sa, ou tonbe nan tèl nivo, lè w sot nan tèl nivo? Non. Chak bagay gen dekran yo, chak bagay gen klas yo, chak bagay gen lè yo. Epi m ap di nou sa, an pasan, ou wè bagay mistik? Gen anpil nan nou menm ki foure kò nou ladann. Si lwa pa reklame w, pa entèveni. Se pou li parèt bèl, men l pa fasil. Paske gen de kote w fin foure kò w, w ap vle soti, ou p ap kapab. Pase bòn nwi, n a pale yon lòt lè.